Jodi a fò m fè misye kite landjèz, man. Misye pa ka ap mache sal non moun nan kominote a, man. Depi w pa l pale pou l gaye l, man. Fò m kwaze avè l kanmenm, man. Wani G, depoze telefòn nan la. Kòman w fè landjèz konsa? Kòman nan landjèz la, man? Epa w ap mache di m fè kowonaviris, ou m pa ka al kay mennaj mwen, man. Kou m parèt moun yo pa menm baryè yo p ap ouvè, man. Sa w tande a tou, man. M pa ka fè lanmou, m pa ka fè anyen. M santi m raz amò, wi, Wani G. Sa vle di ke depi yon bagay pale se mwen k di l? Men Wani G, se siman se ou k di l. Paske depi yon bagay pale nan kominote a, se ou k pou pale l. Gade m pa menm gen tan menm, tout tan m se pou m jwe mizik mwen. Kounye a w ap pale m de kominote mwen ka di w. Wani G landjèz twòp, Wani G, si w pa kite metye sa, Wani G, li p ap bon pou ou non. An m landjèz? Ou landjèz twòp, Wani G. Gade Nemi ap byen pase ak madanm ni dèyè pou wè. E ou landjèz monchè.